Salut tout le monde. Nou salye ankò une fois de plus e diran jou jounen samdi sa a, ke nou retounen ankò avèk plezi, avèk kè kontan pou ke nou kapab prezante a ou menm yon lòt metòd de priyè ki ase enpòtan. Alò, nou toujou di ase enpòtan, se paske yo tout enpòtan. Donk, men, petèt gen nan metòd de priyè yo ki vrèman pli enpòtan, sa depan de moun k ap koute l la e o sitiyasyon moun nan ki ap tande l la. Donk, nou di ke nou pran le plezi pou ke nou kapab prezante e aprann priye avèk jenerasyon sa a, e pou ke nou kap fè fas avèk de difikilte nan vi a. Donk, e osi avèk moun ki ap priye lontan, ki gen de koutim de priyè ke yo leve ladan e ki pa gen rezilta ladan yo. Donk, nou vle avanse sentèz sa yo pou ke nou kapab ede chak moun ki ap tande nou atravè entènèt. Donk, nou salye chak de nou menm ki pral tande nou, e ou menm k ap tande nou, nou salye w o non de Jezi, e nou swete ke jan detid sa yo e dansèyman sa yo, yo pòte de gran efè, efikasyon e nan lavi chak de nou menm. Donk, nou te pale de Lik chapitre 11, ki se de but priyè e aprann priyè a, kote ke disip yo apwoche de Jezi, yo di, yo mande Jezi pou ansenye yo priye. E yo pa di Jezi pou fè yo repete yon priyè, men yo mande Jezi pou aprann yo priye. Byen ke disip yo te abitye avèk priyè Farizyen yo, Sadisyen yo, ki te konn jene, e osi Jean Baptiste, les disciples de Jean Baptiste, yo te konn abitye avèk Jean Baptiste te konn priye, men il semble ke yo jwenn yon bagay ki trè efikas, ki te ankò diferan, nan priyè Jezi Kris yo. Priyè Jezi Kris yo trè efikas, donk yo vle konnen poukisa ke priyè Jezi Kris yo, yo diferan e yo trè efikas e an konparezon avèk lòt priyè yo, mesye. Donk, Jezi montre nèg yo e priye e avèk de metòd trè espesyalize. Donk, metòd sa yo, se atravè vi de priyè e atravè anpil lekti, atravè anpil fòmasyon e eksperyans, ou kapab vin dekouvri jan de metòd de priyè sa yo. Paske lòske nou li atravè Labib, nou wè Jezi Kris prèske tout sa l pral fè, li fè yo diferan. Gon rezon ki fè ke Jezi Kris fè tout sa l pral fè, li fè yo diferan de yon lòt. Donk, fò ke nou note e aprann e fonksyonman Jezi Kris. Donk, aswè a, Seyè, nou di w mèsi. Nou mande w entèlijans ou, sajès ou, e nan lavi nou. E sila yo k ap tande yo, Seyè, ba yo bon konpreyansyon pou yo kapab resevwa e itilize ansèyman sa yo nan vi yo pou benefis yo, benefis fanmi yo, o non de Jezi. Amèn. Donk, aswè a, nou vle prezante devan w lòt metòd de priyè ki se lapriyè an jenan. Lapriyè an jenan, il se peut bien ke anpil nan nou, nou abitye e nou gen koutim priye jan de priyè sa yo. Priyè an jenan. Petèt ou gen dwa di, kote jan de priyè sa sòti, qu'est-ce que c'est ça? Priyè an jenan. Donk, yo fè l, anpil nan nou, petèt fè l an tout tan, but ou pa konn ki jan de priyè li ye. E donk, men, metòd de priyè sa yo, li gon metòd anndan l tou. Chak metòd de priyè gon metòd, yon fason ke yo fè li. Donk, metòd de priyè sa, se nan Danyèl chapit 9 e chapit 10 ke nou jwenn li. Donk, ki son priyè ki vrèman fò, e ki vrèman pwisan, ok? Donk, lapriyè an jenan. Nou di, ce genre de prière est basé sur un esprit de compréhension. E jan de priyè sa yo, li baze, li chita sou yon espri de konpreyansyon e d'humilité. E ki souvan itilize lòske gon malè e yon devastasyon ki panche sou yon peyi, ki panche sou tèt yon moun, ki panche sou tèt fanmi w, e ki panche sou tèt pitit ou, madanm ou kèlkonk. Donk, ou kapab itilize lapriyè an jenan. Nou di ke lapriyè an jenan an, se yon priyè de konpreyansyon e dimilite. Mwen ta renmen ke w note sa. Lapriyè an jenan, se yon priyè de konpreyansyon e dimilite. Sa vle di, se yon priyè e ou pral, lòske nou va dewoule, ou va konprann poukisa ke nou di se yon priyè de konpreyansyon ke l ye. Se yon priyè de konpreyansyon ke l ye, e osi yon priyè de dimilite. Priyè sa yo, nou itilize yo souvan lòske gon malè. Lòske gon malè ki panche sou yon peyi, ki panche sou tèt ou, ki panche sou tèt fanmi ou. Donk, metòd de priyè an jenan sa a, li vrèman efikas nan moman sa a. Donk, atravè metòd sa a, nou aprann kisa ke nou dwe fè lòske espri de lè yo, yo bloke repons priyè nou. Li vrèman enpòtan. Nan metòd de priyè sa a, nou aprann ki se baz santral la, nou aprann kisa ke nou dwe fè lòske espri de lè yo bloke repons priyè nou. Donk, se yon mesaj anpil moun preche sou li. Yo preche sou li anpil, e kote ke lespri a kenbe repons priyè Danyèl la, li kenbe l. Donk, yo preche anpil sou li, men pa gen yon etid vrèman pwofon ki fèt sou li. Donk, aswè a, alò nou gen, n ap repati l an plizyè pati, pou ke nou kapab esplike pwofondè e lajè e konesans e enfòmasyon ki chita nan lapriyè an jenan. Anvan ke nou pale, nou di ke, nou ta renmen di ke kretyen an ki ap priye, li dwe konnen ke siksè priyè l, li baze sou relasyon l avèk Dye. Siksè priyè kretyen an li baze sou relasyon l avèk Dye. Li pa baze sou konbyen kòb ke w bay. Li pa baze sou konbyen jèn ke w fè. Li pa baze sou konbyen misyon ou patisipe ladan l. Li pa baze sou konbyen travay ou fè legliz la. E pa sou sa li baze, men li baze sou relasyon pèsonèl ou avèk Dye. E sou sa, priyè nou, li baze. E relasyon sa a, li baze sou le savoir. Sa vle di ke ou konnen Dye, ou konnen ki moun w ap apwoche a, ou konnen kiyès ke li ye, ou gen enfòmasyon de li menm. Gen anpil nan nou k ap priye, nou pa gen enfòmasyon de Dye n ap priye a. E osi de konpreyansyon de Dye. Konpreyansyon anvè Dye, konpreyansyon lè n ap priye, nou gen yon konpreyansyon de Dye. Kijan w konprann Bondye? Kòman l aji? Kòman ke l fonksyone? Tou sa, fò w konn bagay sa yo. E osi, konpreyansyon, e osi, nou pale de la sajès. La sajès, se sa yo rele la crainte de Dieu. Ok? E yo di entèlijans osi, se s'éloigner du mal, ki se konpreyansyon osi. Donk, ki baze sou la sajès, sajès la, se li ki menm ki fè w mentni yon vi ki pwòp e ki de respè anvè Dye. Donk, tou sa yo, yo konte pou ke priyè nou yo kapab reyisi. Donk, aswè a, nou vle di w ke, ki bagay ki enpòtan, nou vle di w ke nan lapriyè an jenan, nou vle di w ke les esprits de ténèbres se sont souvent utilisés les éléments de la nature contre nous. Espri tenèb yo, espri tenèb yo, yo itilize souvan les éléments ki nan nati la kont nou menm, kont lemonn. Ok? Kont èt imen an e pli presizeman nou menm lè kretyen. E espri yo yo itilize les éléments de la nature, les éléments de la nature contre nous-mêmes. E contre nous, pou nou rann, pou yo kapab fè lavi nou difisil, pou fè nou dekouraje, pou mete nou nan konfizyon, tou sa. Yo souvan itilize les éléments naturels contre kretyen an. Les éléments naturels. E sa vrèman enpòtan pou ke nou konprann nan lapriyè. E se pa san rezon ki fè ke gen anpil bagay ke Jezi Kris fè, ou ankò Dye, lè l ap pale nan Lansyen Testaman e Nouvo Testaman, w ap wè ke yo itilize de metòd pratik terès, yo itilize de egzanp terès pou yo kapab an figirasyon avèk les choses célestes, pou yo kapab esplike e fè w konprann de seri de bagay. Donk, Jezi Kris souvan itilize nan mirak ke l ap fè de bagay terès pou ke li kapab fè mirak yo. E osi, Dye fè menm bagay la osi. Donk, aswè a, ou bezwen konprann teyorèm sa. Ou bezwen konprann teyorèm sa. Paske kretyen an, li dwe gon savwa, yon konesans ki avanse. Li dwe gon konesans ki avanse pou ke ou kapab genyen batay. Pou ke ou kapab jwenn satisfaksyon, pou ke ou kapab franchir dans la présence de Dieu en ce qui concerne sa ke ou bezwen de Dieu. E osi pou toujou venkè devan ènmi an. Donk, kretyen an bezwen de enfòmasyon, ou bezwen konnen de seri de bagay ki vrèman enpòtan. E kòman lanati fonksyone. Ou bezwen konn jan de bagay sa yo, paske nou menm k ap priye a, se Dye ki kreye lanati. Donk, gon pil eleman ladann ke Dye sa a li menm li itilize an favè nou. E ensi de mèm pou le diable et les esprits, yo itilize les phénomènes, les éléments de la nature, e menm jan an, w ap wè gen moun ki gen espri yo, beaucoup de guérison, bagay ke yo vle fè, yo fè l atravè pye bwa yo, fèy, bagay sa yo, e latè, les minéral, les minéraux, e tout sa, les tè ki nan tè, bagay, ou konnen tè la, li gen de bagay ladan l ki vrèman enpòtan, efikas, ke Dye kreye pou lèzòm. Donk, espri yo itilize les éléments naturels pou yo kapab mete nou nan konfizyon e osi ba nou pwoblèm. E kretyen an dwe konn bagay sa yo. Pa egzanp, si ke w familyarize w avèk matyè fizik, e matyè fizik, e moun ki petèt ki fè fizik nan lekòl, ou kapab vin konprann enpe sa ke mwen pral di w la. Matyè fizik. E prenons le cas le son. Son, ok? Paske son, si nou pran le cas de son, le son li kreye sa yo rele vibrasyon, e apati de vibrasyon sa, li kreye sa yo rele vag. Le son li kreye vibrasyon, e apati de vibrasyon an, li bay nesans a sa yo rele vag. E an anglè yo di wave, yo di wave, ok? Donk, li bay nesans avèk sa yo vag. Son, li kreye vibrasyon, e vibrasyon li bay nesans avèk sa yo rele vag la. Ok? Lòske yon moun ap priye avèk entèlijans, ou wè m presize, mwen di lòske yon moun ap priye avèk entèlijans, sa vle di ke yon moun ki konn sa l ap di a. Yon moun, se mo l, ok? Yon moun ki genyen li prezan nan pawòl li. Li prezan nan pawòl li avèk entèlijans. Sa vle di avèk lòm nan, l ap priye avèk entèlijans. Li konn mo l ap di a, li konn sa l ap di a, e li konn sa ki jan de mo l ap chache. Sa se yon moun k ap priye avèk entèlijans. Li konsyan, alò, an dotre tèm, se yon moun ki konsyan de sa ke l ap di a. Ki diferan avèk priye an espri. Ankò, alò, e pa priye an espri, alò, priye an dotre lang. Ki diferan avèk priye an dotre lang. Priye en d'autres langues, moun nan pa konn sa l ap di a. Amwens ke Dye ba li espri de discernement, espri de discernement pou li tradui sa l ap di a. Men, au point de vue entèlijans, moun nan pa konn sa l ap di a. Donk, gen priye avèk entèlijans e gen priye an lang ki se yon priyè san entèlijans. Donk, apot Pòl, li konseye nou pou nou priye plis, pou nou priye plis avèk entèlijans ke nou priye an d'autres langues. Sa se yon lòg, nou te di ke nou t ap vin sou bagay sa, paske nou wè gen yon vag, wave, nan monn evanjelik la, kote ke moun se priye an lang, priye an lang, priye an lang. Bon, moun di ke se yon mank de konpreyansyon li ye, se yon pakou vè la pèdisyon ke li ye, paske Labib anseye nou, li anseye nou, apot Pòl anseye pou nou priye plis avèk entèlijans ke nou priye an dote lang, paske an dote lang ou pa konn sa w ap di a, men avèk entèlijans ou konn sa w ap di a, ou konsyan de sa w ap di a. Ok? Donk, li vrèman enpòtan. Alò nou di ke, e le ka le son, li kreye vibrasyon, e vibrasyon kreye vag. On sa yo rele wave la. Lòske n ap priye avèk konsyans nou, nou konsyan de sa n ap di a, avèk entèlijans nou, nou di de mo, nou di de mo, e mo sa yo se son ke yo ye. Mo sa yo se son ke yo ye. E son sa yo, yo transfòme an vibrasyon, e de vibrasyon, yo transfòme an vag. Yo transfòme an wave. E se menm metòd sa a, se menm metòd sa a, yon moun ki gen konesans an kominikasyon, ok, se menm metòd sa ke moun ki gen konesans avèk an entènèt, se menm metòd wave sa a ke kominikasyon itilize. Se menm metòd wave sa a ke entènèt la itilize. E se menm metòd wave sa a ke militè yo, yo itilize osi. Metòd wave la. Donk, lòske n ap kominike atravè telefonik, atravè yon telefòn, nou, mo ke nou pale a, son, li fè, li pwodui yon vibrasyon ki vin tounen yon wave, yon vag, epi tou li transpòte l. Donk, se vag la, se wave la ki transpòte pawòl la. Sa vle di ke moun nan gen dwa, m pa konn si w sonje lòske nou te nan Ayiti, Ayiti, ou gen dwa pran yon ti bwat alimèt, e nou mete yon fil nan mitan tou lè de, anpi tou youn nan lòt bò, yon lòt bò, w ap ka tande moun nan k ap pale nan ti bwat pa alimèt pa la. Rezon an, se paske son an, li kreye vibrasyon, vibrasyon an, li pwodui wave. Wave la pote e mo a, son an ale, ki se pawòl la, bay lòt moun nan. Donk, sa se yon metòd mwen esplike nou ki vrèman fasil, sa yo rele fizik la. Donk, li vrèman fasil, sa ke m di nou an, pou kapab vin konprann e Daniel chapit 9, vèsè 10, fò konprann sa m ap di w la la. Donk, m pa konn si ke w konprann sa ke nou ap esplike w la ki vrèman, li ta parèt enpe elve, men mwen esplike nou fason trè ba pou ke tout moun kapab konprann sa ke m ap di a, paske li enpòtan sa m ap di nou an. Paske gen anpil nan nou, nou priye, priyè nou kenbe, priyè nou bloke, repons lan bloke. Donk se pa reponn Dye pa reponn nou, men repons lan bloke. Donk gen yon pil bagay ke nou dwe konnen, kretyen yo, yon pil bagay ke nou dwe konnen. Donk nou di se menm metòd kominikasyon an. E lorsqu'on prie, nos mots sont transportés en forme de vagues. Lòske n ap priye, mo nou yo transpòte, yo transpòte an fòm de vag vibrant, des vagues vibrantes, et qui est invisible à la vue humaine. Mo sa yo, lè n ap priye yo, si m pa, lè m pale, ou ka tande l, men w pa wè mo a ki transpòte a. Ok? Donk, mo sa yo, lòske n ap priye, mo sa yo transpòte an fòm de vag vibrant. Men, nou p ap ka wè mo sa yo nan zye fizik nou. Nou p ap ka wè yo, nou ka tande l, men nou p ap ka wè l. Men tandiske le monde invisible, yo kapab wè mo a. Yo kapab wè priyè a. Paske son le monde spirituel, le monde céleste, li gen chanèl ladan l. M pa vle rantre nan dans des choses extrêmement difficiles pou m al di nou. E men le monde céleste ou le monde spirituel gen chanèl ladan l. E se menm metòd sa a, téléphoniquement parlant, e entènèt, sur l'internet, sa yo rele wave la, ke le monde imen nan itilize l, ki gen yon konpreyansyon ase elve en ce qui concerne la communication, en ce qui concerne wave, vibration, ou le son. Donk gen chanèl ladan l. Gen chanèl ladan l. Ok? E chanèl sa yo, ces mots de prière peuvent intercepter. Puisque gen chanèl ladan l, son wave ke l ye, ke nou menm dans le monde physique ke nou pa ka wè, tandis que le monde spirituel yo kapab wè priyè la, esprit de l'air yo kapab wè priyè la, yo ka wè ki mo ou di, si w lonmen non w ap wè non an, nenpòt sa w di a, mo yo transpòte. Mo yo transpòte. Mwen bezwen atire atansyon nou, mes bien-aimés dans le Seigneur. Pou kapab di ke ou bezwen konnen ke espri yo, yo pa omniprezan. Sa vle di ke m gen dwa priye la, si pa gon espri la, yo p ap tande sa m ap di a. Men yo kapab kaptive nan monn espirityèl anlè la, yo kapab kaptive priyè sa, yo kapab tande l, yo kapab wè l prale an kilanswa fòm ke l prale a, yo kapab wè l. E piske yo kapab wè l, yo ka entèsepte l, yo ka bloke l, yo ka bloke l, yo ka dekòde l. Se menm sistèm sa yo itilize nan kominikasyon nan entènèt. Paske si n ap pran o pwen de vi militè, e ou gen dwa voye yon mesaj pa mwayen telefonik, pa mwayen radyo, e anpitou, e ènmi an li entèsepte l. Li entèsepte l, li konn bloke l menm. Li ke bloke l. Sa se yon bagay k ap fèt o mwayen kominifoni, o mwayen kominikasyon, pa mwayen kominikasyon, e wave la. Ok? So, yo itilize de metòd kote ke yo kapab bloke pawòl, mesaj la voye a, yo ka bloke l, yo ka entèsepte l. Yo ka entèsepte l. Sou lentènèt, yo fè bagay sa tout tan. Son bagay, lè moun y ap rele w, lè, how do you call those people again, those pirates, moun pirat yo, lè pirat, pirat sa yo ka entèsepte yon mesaj, yo ka entèsepte yon bagay ke w voye, yo ka entèsepte kredi kat ou, kat bank ou, yo ka entèsepte l, yo ka dekode l, tou sa. Ebyen, tout sa yo, yo mache nan monn tenèb la osi. Lòske kretyen ap priye, priyè yo, ce sont des sons ke yo ye, e son sa yo, yo transfòme an vibrasyon, an vibrasyon, e vibrasyon transfòme, pòte pa vag la oswa wave la, e ale kote l prale a. Donk, lòske n ap priye, priyè nou yo, ki son, ce sont des sons, se son yo ye. Ce sont des sons ke yo ye, mo, ki mo yo, se son son yo ye. Non, non. Alò, tout bagay, vibrasyon, wave la, se son ke li. Se son ki transpòte l. Donk, e si n ap pran metafò, e si n ap pran teyorèm bat, on chauve-souris. Chauve-souris a, fason ke li dirije l, li oryante l, se atravè le son. Se atravè le son ki se yon vibrasyon, yon wave, ki se yon vag. Donk, lòske l voye son an, kote l frape a, li gen dwa si li gentan konnen se yon mi, paske li retounen ba li. Ok? Si se yon bèt manje l ap chache, son an ba l, e avèk son an ba l li ba l oryantasyon kote pou l ale. Donk, se yon bagay ki ekstraòdinè, mes bien-aimés. Lè moun nan ap priye, kretyen an, ou antre nan le monde spirituel, w ap priye, ebyen, e mo ke w ap di yo, priyè ke w ap di yo, yo transandan, yo kapab, le monde invisible kapab entèsede l. Paske se yon wave ke l ye, ki dans le monde spirituel, ke tout le monde spirituel ka wè l. Tout le monde spirituel ka wè l. Donk, lè kretyen ap priye, li bezwen fè bokou d'atansyon. Gon pil bagay ke nou dwe konnen lòske n ap priye. Ou kapab wè apati de sela, rezon k fè gen anpil moun k ap priye, yo pa janm gen repons. Se pa paske Dye pa reponn moun nan, men gon pwoblèm nan chanèl la. Gon pwoblèm nan chanèl la. E donk, mes bien-aimés Seyè, aswè a, se sa ke nou vle, nou te vle etabli pou ou. Il faut comprendre cette tactique pour comprendre Daniel 9, 10. Fò konprann teyorèm sa pou konprann sa k ap pase nan Daniel 9 et Daniel 10. Et pour ainsi dire, pour comprendre le théorème derrière nos prières bloquées par le monde invisible. Pou kapab konprann teyorèm lòske n ap priye, e ki priyè sa yo konn bloke, ou ankò repons yo bloke dans le monde invisible. Paske priyè yo se yon fòm de mo, se yon son ke yo ye, ki transpòte an vibrasyon, ok, e vibrasyon sa yo, yo transpòte avèk wave ou ankò vag, ok. Donk, yo di w ke lè w ap fè fizik, lòske yo mete yon son nan yon son nan yon dlo, nan yon sitèn, nan yon dlo, son an yo mete nan dlo a, e li transfòme an vibrasyon. Ok? Li transfòme an vibrasyon, e gen wave la k ap pote dlo a ale a, genyen dè, m te ka di, dè jès, dè imaj ke dlo a transfòme, ke ou menm a zye espirityèl ou p ap ka wè l. Yo oblije itilize de bagay teknik, microtik, kòman sa, kòman di sa, bagay, you know, micro, those little micro stuff, and then pou yo kapab arive wè sa k ap fèt nan dlo a, ke zye fizik ou pa ka bay li. Donk, bagay fizik la, li vrèman enpòtan, e sa k fè ke nou te di o kòmansman, le monde invisible, yo itilize le plus souvent, e yo itilize le plus souvent, e les choses, les éléments naturels pou yo kapab konbat nou menm lòm. Donk, nou bezwen konnen jan de bagay sa yo, afen ke nou menm, pou ke nou kapab kenbe fèm contre les ruses du diable. Donk, mes bien-aimés Seyè, nou ap kanpe la, e nou swete ke ou te beni atravè sa, e lòt semèn, si Dye ve, nou ap rantre, e nou pral antre nan lòt pati nan lapriyè an jenan, ke nou jwenn nan Jenèz, nan Danyèl chapit 9, e vèsè, e chapit 10. Seyè, mèsi pou gras ou, mèsi pou benediksyon ou. Nou mande w favè e gras ou kapab plonje sou nou, Seyè. Aswè a, Seyè, gen de moun ki bloke. Gen nan nou, Seyè, nou pwoche devan w pou moun ki bloke. Nou pwoche devan w, Seyè, pou moun ki santi ke y ap priye lontan, men priyè yo bloke. Yo pa janm jwenn repons nan priyè yo, Seyè. Aswè a, nou pwoche devan w avèk konpreyansyon e avèk imilite pou nou leve jan de moun sa yo devan w, Seyè. Gen nan yo ki malad lontan, Seyè, y ap priye, yo santi yo abandone, paske yo pa janm jwenn repons. Gen nan yo, Seyè, k ap priye pou yon bagay kèlkonk, pou yon bagay nan vi yo, yon bagay ke yo bezwen pou vi yo, Seyè. Yo pa janm jwenn repons ladan l, Seyè. Yo santi yo bloke, abandone. Men aswè a, Seyè, ou vin di chaken de nou menm, Seyè, gen priyè ke nou fè, Dye reponn nou, men priyè a, repons lan bloke. Ebyen, chè Seyè, nou di w mèsi e nou mande w va debloke jan de priyè sa yo, Seyè, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mèsi e ke le Seyè beni w. Pase bòn semèn. A la pwochèn. N ap tann ou nan lapriyè an jenan nan Danyèl chapitre 9 et chapitre 10. A la glwa de Dye, ou pral dekouvri de bagay ekstraòdinè nan liv sa a. O non de Jezi Kris de Nazarèt, rete a lapè.